Hey guys, nou wè kiyès se deja, it's your boy Big Josh. E jodi a m vin avèk yon ribrik ki pral ase enteresan pou nou, sitou bann tizè rap yo. Men avan menm nou kòmanse pale de ki sijè e ki atis jodi a k ap featuring ladan l, m ap ankouraje nou kontinye abòne sou chanèl la ki se HMI Gossip sou YouTube. Fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook ansanm ak Twitter @Joshua Mon Chéri. Nou pral antre nan main sijè a, but right after this. Bow! À toi, pour toi, sœur de couleur, fleur de bonheur, ce serait un honneur de t'avoir dans ma vie comme amie, amante, confidente, quand t'es si naturelle, si réelle. Yes, I'm back e m ap raple w si w ap gade m pou la premyè fwa, my name is Big Josh, so m ap di w welcome sou chanèl sa. Avan menm nou kòmanse pale de sijè an men, m ap raple nou jou k ap dimanch 29 novanm nan, Nu Look ap nan 1300 North Military Trail nan Palm Beach. So ou menm ki nan Broward County, ou menm ki nan Dade County, ou ka al enjoy paske li se yon day party. Ap gen hookah, si ou menm ou tizè hookah, ap gen manje, ap gen bwason. M ap mete flyer nan screen nan, n ap ka jwenn plis enfòmasyon si nou bezwen tikè nou. Al enjoy an foul paske m konnen sa fè lontan nou pa vrèman al enjoy avèk Nu Look. E anplis, se yon day party, so be there man. Ann antre nan videyo a. Bow! Ok, n ap antre nan sijè a san pèdi tan. Jodi a la nou pral pale de 2 rapè mwen konnen anpil moun renmen ki arguably 2 meyè rapè ki genyen nan jenerasyon sa. M ap di kiyès kareman, li pa lòt ke Wendyy epi anperè a ki se Blaze One. Pral di nou kèk bagay ki fè jodi a mwen rele Blaze One e m mete anfas on nèg tankou Wendyy. M konnen m fè sa deja, men jodi a la, swiv avèk mwen. E nou pral wè pou kisa k fè m rale yo mete ankò yon lòt fwa fas a fas, men fwa sa, se pou m al moutre kote m estime sa fò, kote m estime ke l fèb. Si nou konn gade emisyon rap, n ap tou senpleman konnen Arbenz se yon host ki fè yon show nan Sky TV an Ayiti, nou konnen ki vrèman popilè pou afè bay lajenès jarèt nan mouvman rap. Mwen menm m ap bat bravo pou yo paske inisyativ sa nou pa jwenn anpil direktè medya aksepte fè l. Bon. Brèf, nou pa pral pèdi tan sou sa paske sa se yon lòt topic pou yon lòt jou. Ebyen Arbenz te envite Fantom nan show l la. E gen kèk bagay li te di mwen menm mwen pa tonbe dakò ansanm avèk li. Se pa ke sa l di yo pa ta kòrèk men m panse gen kèk bemòl li te dwe mete avan l pale paske ou gen timoun k ap gade w ki pa t ap swiv event lan at that time. Lè w pale konsa, timoun nan, ou ba l pawòl pou l al veyikile. Donk, sa w di a, l pral repete l yon lòt kote, ki, antre parantèz, pa des facts. M pa pral aprann ou fè metye w paske ou se yon modèl pou mwen. M gen nothing but mad love for you. But gen kèk bagay ou te di, mwen estime ki pa t dwat, m pral bay opinyon m, e m ap envite nou lage nan comment section nan ki kote nou estime ke mwen wrong, e ki kote nou estime ke mwen gen rezon. Now, ban m fè n al gade yon ti ekstrè nan entèvyou misye te gen avèk Fantom nan avan mwen opine. San pèdi tan, let's check it out. Monchè, nèg ki byen mete misye nan plas li se Blaze One pou mwen, nan kalbas, lè sa pwogram sa fèt. Monchè, Blaze One nan akapela sèlman. Ok! Now, mwen pral bay opinyon m, men buckle up, paske mwen menm m pa nan bias, m pral di bagay yo jan mwen kwè yo ye a. M ap raple nou, pawòl mwen pa levanjil, se jis opinyon m ke m pral bay, se sa k fè m toujou envite nou pataje opinyon nou nan comment section nan, ansanm avèk mwen, nou ka interact, nou pa oblije mete n dakò, men n ap fè sa avèk respè. Pa gen di betiz, monchè Josh, m pa dakò avè w la, monchè, m dakò avè w la. On nèg tankou Wendyy ki sòti Gwadloup, ki pa t ko vrèman gen hit, m panse nan epòk sa zye te sou Wendyy, tou senpleman paske talan l te parèt, men se pa on nèg ki te gen hit k ap mache nan radyo tankou Anperè a te gentan gen Federal, Anperè a te gentan gen Wanted pami hit li ki t ap mache nan radyo tout kote. Te gen yon pwogram ki t ap fèt nan Relax ki gen ti non Baz la. Ebyen, gen moun ki di misye te jwe avèk Izolan, li te bat Izolan. Bon, mwen m pa pral mache nan lojik sa. Gen moun ki di misye te jwe avèk Fantom, Fantom te bat li. Bon, mwen menm mwen gade videyo yo, yon moun ou ka kwè sa w vle. Ok, men mwen menm mwen pa t wè sa. Pou yon nèg ki te underground, mwen pa t wè sa. Bon, nou ka gade videyo, nou ka jije pou tèt pa nou. E m ap raple nou, m p ap fè avoka Wendyy. Ok, men mwen menm, m ap pale baze sou sa ke mwen te wè e sou sa ke mwen konprann. Nan ka Blaze One nan, sa k fè m rale l, se paske Arbenz di moun li estime ki mete Wendyy nan plas li, pou li menm se Blaze One. Ok, kounye a nou pral antre vrèman nan nannan sijè a. Premyeman, m sot rale tout tèz ki fè Blaze One te gentan gen avantaj. sou Wendy. Men jodi a la, m pa pral di Blaze One pa t genyen, m pa pral di Fantom pa t genyen, m pa pral di Wendy pa t genyen Izolan tou. Men, san m pa vle diskredite Anperè a. Men jodi a m vle w nèg di m, antre Wendy ak Blaze One, kiyès nan yo 2 a ki meyè rapè? Alò, m p ap pale o nivo de tèks, men m ap pale vrèman de nèg k ap montre skills yo, de nèg k ap montre talan yo antanke rapè vrèman. Ok? M gen kesyon pou kèk nan nou. M ta renmen nou ban m 5 hit Blaze One fè ki pa gen rapò avèk konjonkti peyi a, kote se pa pwoblèm peyi a l ap poze. M ta renmen nou ban m 5 flow Blaze One kote l ap montre ke li se yon mastè nan rap san ke l pa pale pwoblèm peyi a. Se sa k diferansye Tupac avèk yon pakèt lòt rapè. Se sa k fè pou mwen menm, Tupac rete meyè rapè, men se pa baze sou rhyme, se pa baze sou flow, se pa ke l pa konn fè l, men pandan Biggie chita l ap fè P.I., P, P.I., P, P.O., Tupac li menm ap di, it's time for us as a people to start making some change. Let's change the way we eat, let's change the way we live, and let's change the way we treat each other. Pandan Biggie ap show off skills li, Tupac ap di de bagay k ap antre nan zòrèy ou, k ap reveye w fas avèk yon sitiyasyon antanke pèp nwa w ap viv ki konplike. Koulye a ou menm kòm moun k ap tande, ou pral jije baze sou sa ki enpòtan pou ou. Si w se yon tizè rap, se sa yon nèg genyen kòm MC ki se yon aspè powetik ki enpòtan pou ou, then Biggie se yon pi gwo rapè. Men si w se nèg k ap di non, misye se yon lidè, li sa l ap di yo, se de bagay k ap reveye moun k ap viv malmannètman mal isit Ozetazini oubyen patou dan lemond. Donk pou mwen menm, misye se meyè rapè. Donk gen de tèz, m panse fò yon nèg rale l e baze sou yo, ou ka di pou mwen menm, entèl yon pi bon rapè, paske se sa m ap chache nan yon rapè. Pou mwen menm, entèl se yon pi bon MC, paske se sa k defini yon MC pou mwen. Pou mwen menm pèsonèlman, Wendy yon pi bon rapè pase Blaze One. Pou mwen menm pèsonèlman, paske Wendy showcase sa ke li genyen kòm talan nan flow li yo. Ok, nan verse li yo, nan bar l ap drop yo, li montre ke li genyen plis talan pase Blaze One, men sa pa retire anyen sou Blaze One antanke yon rapè, men vrèman ki gen anpil hit, ki vrèman pale de lavi kotidyèn, ki vrèman pale de konjonkti peyi an, ki vrèman ap poze pwoblèm yo, ki vrèman gen de tèks ki gen aspè pedagoji, paske lè w tande yon mizik tankou Istwa Dayiti, m gen lenpresyon gen pwofesè k ap fè kou, k ap dispanse kou o nivo primè e segondè, ki te gen dwa just play mizik Blaze One nan epi timoun yo ap pran nòt. Ok, mwen menm m ap mande kòman yon nèg fè ekri yon tèks konsa, ou gen lenpresyon Blaze One konn chita nan gran lakou, anba bouch gran paran, epi pou l ap transande tout sa l aprann bay moun. Sa se yon bagay ki gen yon aspè pedagoji, se yon bagay mèveye. That's wonderful. So m ap bat bravo pou Seza. Men, si n ap pale de rapè, jodi a la, ou di l, bon m ba w sijè sa, li pa gen anyen pou l wè ak konjonkti peyi an, freestyle sou li, fè lòbèy sou li, m panse Wendy would probably come out on top. Sa m di a la, anpil moun gen dwa pral konprann li mal, but mwen di sa m di an e m kwè ladan l, anpil moun ki konn rap ap wè menm bagay la. Ok? My name is Big Josh. M ap ankouraje nou kontinye abòne sou chanèl la, li se HMI Gossip sou YouTube, fè l menm jan tou sou rezo sosyal yo. Al swiv mwen sou Instagram, Facebook ansanm ak Twitter at Joshua Mon Chéri. Blaze One oubyen Wendy, kiyès ki pi gwo rapè e baze sou kisa? M ap raple nou, sa m di a la pa gen rapò avèk sijè k ap trete, men se vrèman kote nèg a showcase talan l. Lage ou menm, kiyès ki kòm on top pou ou antre 2 rapè sa yo nan fas a fas sa e baze sou kisa? Pa gen moun k ap ka kont ou, se opinyon pa w, menm jan ke li se opinyon pa m. M ap raple w, opinyon m pa levanjil. M gen pou m fè yon show konsa ankò, I don't know when, but soon. Baww! Ou pa gen anyen ki twò pale pou m sakrifye. Chemen lanmou genyen zepi, ansanm nou ka.